on s'amuse. Yo pral leve je sou yo. Josper konn sèvi nou? Wi, se li menm ki tout lopital nou bò isi a. Si nou gon pwoblèm, li mèt vini, nou kouri nan je sou yo. Men yo pral leve l, sa yo di nou fè? Kot nou prale? Pa gen kouran. N ap viv san kouran. On lè konsa, lè yo chonje yo ba yon ti kouran. Ensekirite a, nou k ap jere tèt nou. Pa gen moun, pa gen sekirite. Mande pou Leta ta fè pou ou la. Bon, monchè, kisa Leta? Bon, m deja wè Leta pa gen anyen l ap fè pou nou. Pou dayè Leta p ap fè anyen pou nou. Jan m wè a, si Leta ta di l ap fè yon bagay pou Bisantnè, tann dat nou nan yon Bisantnè, Leta t ap fè l deja. Pati Bisantnè se yon kote, depi lè m jèn fi, m Bisantnè, m ap viv Bisantnè, Bisantnè, m te konn viv Bisantnè. Kounye a Bisantnè, m vin, m pa ka viv Bisantnè ankò. Wi, sa vle di la site manyengwen. Paske lè moun yo ap dòmi la, yo pa ka dòmi, gen timoun la, gen. Se la nou rete, se la nou rete? Wi, e la nou rete. Zòn sa a se yon zòn, ta kòm te ka sa di w, depi wè lapli tonbe. Nan kanal sa a, tout dlo k sot anlè nèt, yo vin avèk tout fatra, yo moute nan yon pwojè ke nou fè, kote ke òganizasyon entènasyonal UNOPS fè pou nou nan zòn nan. Kote ke tout dlo sa yo moute, tout kay moun nan zòn nan, tout pran dlo. Pas d'activité socio-économique, pas d'infrastructure routière, sanitaire et scolaire. Les villageois sont livrés à eux-mêmes. Vitane Laurentius, 60 ans, à l'instar de tant d'autres, partage son quotidien avec ses quelques cochons, à quelques pas d'un canal égorgé de boue et de toutes sortes de détritus. L'odeur pestilentielle est omniprésente, mais elle n'a pas le choix. M ap viv la depi, m gen nenpòt 20 tan ou 25 an la. 20 an, 25 an. Wi. Ok, men kounye la, sitiyasyon Vilaj de Dye, kòman ou twouve w nan sa? Paske m wè pifò kote, kote la m wè pifò kay fèmen a kadna, men ou menm ou la, kisa k fè w rete e poukisa w rete? Mwen menm, m reziye m pa gen kote pou m ale. M reziye m rete. Mwen gen 5 pitit, men m gen 2 ti mesye t avèk mwen la, m gen yon tifi t avèk mwen la. Ok, men kounye a, Leta pa pase wè nou la, kondisyon de vi nou, yo pa fè anyen pou nou dirèkteman? Bon, pa gen okenn Leta k pase vizite nou la pou yo wè sa nou merite. Kisa w fè pou w viv? Bon, gen pafwa, m te konn, gen lè m konn fè ti komès, bon, lari a vin pa bon, m pa ka vann anyen, m pa ka, komès la vin an bès. Gen pafwa, m konn al fè ti trafik avèk lòt machann, pou m ka fè yon 30, 40 dola pou m manje. E pafwa tou, lè m grangou, m rete, m reziye m. M rete. Kisa w mande pou Leta fè pou ou la? M ta mande pou Leta fè zòn nan vin yon lòt jan. Cet univers abracadabrant n'est pas partagé que par des adultes. Les enfants pullulent au Village de Dieu, tout comme dans tous les autres bidonvilles du pays. À l'instar des autres enfants, ils ont des désirs comme celui d'aller à l'école pour recevoir le pain de l'instruction. Pa m te lekòl, m pa ka al lekòl. Sa k fè sa? Paske konjonkti peyi a pa bon. Men bò isi w rete? Wi, moun pa ka al lekòl, moun pa ka manje, lopital pa ouvè. Kounye a, men manman m gon bebe malad, li pa ka al lopital avè l. Sa k fè sa? Paske moun, nèg yo ap boule kawotchou, boule bagay, sesi, sela, fè pakèt lòbèy. Kisa w mande? M ap mande pou peyi a chanje. Poukisa? Pou sa vle chanje? Pou moun te ka al lekòl, pou timoun. Nou dakò sa l di a? Wi.